Non, prenon mwen se Jojo. Alò, Jojo Pierre, kiyès li ye? Li se yon Gonayiv natif natal. Jojo depi nan 3 zan daj, paran li te mete li nan lekòl nouvèl de Gonayiv. Apre kwa, mwen te pase yon tan nan lekòl Seguro de Gonayiv. E apre lekòl Seguro, mwen te fè 7 an nan kolèj Imakile Konsepsyon. Se la ke mwen tèmine etid klasik mwen. Apre kwa, mwen te antre nan chèf administrativ, kote mwen pase anviwon 5 an m ap etidye administrasyon. Bondye te ban nou opòtinite sa pou nou te kapab antre nan sant denstriksyon espirityèl e evanjelik o Gonayiv. E gen anpil moun ki konn tande pale de SIV. Alò, se la Bondye te pèmèt ke nou pase, pou nou te kapab pran de fòmasyon espirityèl e evanjelik. E aktyèlman, kote m ap pale a, mwen se etidyan nan Seminè Teyolojik de Legliz de Dye an Ayiti. Alò, byen antandi, gen anpil moun, lè yo wè mwen, e sitou nan aspè fizik la, yo wè se yon timoun petèt ki ta nan 12 an, 13 an, eksetera. Men, se fizik la ki parèt sanble avèk yon timoun, men nou se yon moun ki tèmine etid nou, nou etidye administrasyon, nou se etidyan an teyoloji. Ou di m ke ou fè administrasyon epi ou fè teyoloji. Èske sa vle di ke kounye a w ap travay kòm yon jestyonè e oubyen ou poko travay, ou poko chwazi travay oubyen ou poko jwenn travay, men e paralèlman w al fè yon lòt etid, w ap etidye teyoloji kounye a. E di nou, ban nou yon ti detay e plis sou sa, frè Josué. Bon, e aktyèlman nou, bon, nou kapab di n ap travay a Bondye, nou p ap travay selon sa nou te aprann, sa vle di sou administrasyon ke nou te aprann, menm si ke te gen yon travay ke nou te kapab jwenn, men nou te remake ke li t ap pran twòp tan nou. Alò, se sa k fè nou pa travay selon sa nou te aprann, men m kapab di ke m ap travay avèk Bondye, m ap travay avèk Bondye, e se sa m kapab di. Di nou byen, èske ou gen yon apèl dirèk ke ou resevwa de Bondye ki di ou ke se teyoloji ke ou dwe etidye? Ok, mèsi. Mwen sonje depi ane 2012, ane 2012, se ane kote ke mwen te kòmanse ministè mwen. Sa vle di, de 2012 a jounen jodi a, 2022, sa va 10 an de ministè kote m ap preche. Alò, la predikasyon, se yon apèl ke li ye. Paske si w ap gade de fizik la, bon, m te ka youn nan moun ki t ap reziste a Bondye fas avèk tout sa yo ki vin an fas nou. Sitou, gen de moun lè yo wè nou, bon, petèt yo pa konn se yon timoun, donk tout sa yo te ka fè nou pa rantre nan apèl nou, men gras a Dye, Bondye te pèmèt ke nou te tande yon ansèyman sou la destinée, e se ansèyman sa ki pral montre nou ke Bondye li te planifye yon plan pou lavi nou dèzavan la fondasyon di mond. E se sa ki fè ke ansèyman sa se li kanalize lavi nou, e se li menm ki pèmèt ke m kapab di lemonn antye kapab rekonèt kiyès mwen ye. Paske dizon-le, si m t ap gade de otè mwen, m pa t ap janm antre dan la predikasyon. Donk la predikasyon, sa m ap fè la, se pa yon volonte de mwen menm, ok? Se pa yon bagay ke m te chwazi, se pa yon bagay tou, gen de moun ki di ke papa m te pastè, non, papa m pa t pastè, men mwen tou pa t okipe gran wòl nan legliz, men m kapab di pito se la gras de Dye, se Bondye ki fè apèl a moun li vle, ok, ki fè apèl a moun li vle. Mwen sonje nan mwa de janvye 2012, alò te gen yon pastè ki te, m te kab di ki se fanmi mwen, epi ki te vizite nou nan dat ki te 2 janvye 2012, m pa janm bliye sa. E lè sa mwen te fèk sot konpoze nan fakilte de medsin. a Pòtoprens. Mwen sot Fontenay nan dimanch e mwen retounen Gonayiv nan lendi. Alò, nan lendi, pandan m al wè kouzin mwen, ok, epi pastè a di mwen, ou wè ou menm, ou se yon moun, ou pa bon non. E lè l di m sa, vrèman, sa te vrèman choke mwen, paske fin nan konkou, sot nan konkou nan dimanch, nan lendi, lè gen moun ki di ou pa bon, epi lè l ap mete m chita, l ap eksplike mwen, bagay sa yo, di m ke Bondye gen apèl, Bondye fè sou vi m, Bondye gen sou vi m. Alò, sa, 2012, m kapab di, aprè yon dezan aprè, m pa raple mwen ane a, ke pandan mwen al priye, epi Dye ta pral voye mwen nan Sant denstriksyon espirityèl evanjelik. Donk, mwen kòmanse preche 2012. Kòmanse preche 2012, se pa yon bagay ki soti de mwen menm, men se yon bagay ke, se yon apèl ke Bondye fè nou. E an verite, si mwen pa t gen konviksyon de apèl Bondye sou vi m, gen plizyè bagay ke, sa vle di m pa t ap gentan rive nan nivo sa. M t ap gentan abandone, m t ap gentan bay vag. Donk, jiskaprezan, kote m ap pale avèk ou la, a chak oditè, a chak oditris, entènot yo k ap swiv emisyon sa a. Donk, se apèl Bondye ki kenbe frè Josué, ki fè ke lemonn antye petèt ka rive de mwen menm. Donk, se lapèl de Dieu. Se yon vokasyon, se yon vokasyon. E mwen menm m pa kanpe pou m di Bondye rele m. Men m panse ke tout moun Bondye rele yo, lè yo swiv liy mwen, y ap gentan konnen si Bondye rele m, si Bondye pa rele m. Paske se pa sèl la ki di ke, ki di ke, se pa sèl la ki di m pale, men tout moun ki goute sèl la, yo gentan wè si se sèl li ye oubyen se yon lòt bagay. E frè Josué. Donk, m poko fin reponn a kesyon an. Donk, teyoloji a mentnan. Teyoloji a, se ane pase ke m antre ladan. Donk, se nan seminè teyolojik de Legliz de Dye an Ayiti. Alò, antre mwen nan teyoloji, kòman sa te fèt? Kòman sa te fèt? Se yon manman mwen, m kapab di l konsa, paske m konsidere l kòm etan yon manman. Donk, epi li te envite mwen nan yon legliz. E pou moun ki konnen Gonayiv, se legliz, Nouvelle Église de Dieu, Nouvelle Église de Dieu de Gonaïves. Alò, se pandan ke mwen jwenn envitasyon pou m al preche nan legliz sa a, epi Bishop Toulon dènye, alò li te chita avèk mwen, li di ke Bondye motive l pou l voye m nan teyoloji, paske li di yon moun tankou m, bon, m te kapab di ke li te gentan gen vizyon de wout ke Bondye ap fè avèk mwen, epi li di yon moun tankou m, fò mwen antre nan teyoloji, e m kapab di ke li ban mwen anpil sipò, m te ka di sa, jis pou m antre nan teyoloji. Donk, se sa ki pouse, se sa ki fè mwen nan teyoloji. Se pa mwen ki tiye tèt mwen, men se Bondye ki planifye sa, e devan la fondasyon du monde, e l te jwenn yon pastè disponib ki te kapab de itilize l kòm yon enstriman pou m abouti avèk kote m ye jodi a. Donk, e w ap etidye la pou konbyen tan, e cycle d'études sa ye, frè Josué, konbyen tan ou genyen deja? Ou di ou gen anviwon 2 zan, e si m sonje, e konbyen tan w ap. Wi, ane pase, depi ane pase. E kounye a, konbyen tan ki rete w pou w fini nan teyoloji? Bon, e ou konnen sik detid sa a, li se 4 an. Li se 4 an. E asireman, aprè 4 an, nou ta sipoze boukle avèk etid sa a. Èske ou genyen deja yon vizyon klè de kisa ou pral fè aprè ke w fin etidye? Èske ou panse ke lè sa ou pral fonde yon legliz oubyen ou pral dirije yon legliz oubyen w ap kontinye kolabore nan legliz kote w ap mache a? Ou gen yon vizyon, yon vizyon klè aprè etid lan? Ok. E bon, mwen vle di sa tout moun, e frè Jezi pa t janm pastè, paske Bondye pa rele li kòm pastè. E ke men mwen rèv, e m pa gen dwa pastè paske m pa gen apèl sa sou vi m, men Bondye selon sa l di mwen, E mwen atann Bondye gen sou mwen, Bondye gen ban m kòm etan yon ansenyan, yon doktè, m te kapab di. Lè m di doktè, gen de moun ki konfonn, yo di èske se doktora m fè nan yon domèn kèlkonk, èske se yon medsen, m pa ni medsen, m pa ni fè doktora, men Bondye rele m kòm etan yon doktè. E si w gade nan Efezyen 4 vèsè 11, Efezyen 4 vèsè 11, w ap wè l pale de senk don ministeryèl. Senk don ministeryèl, apot, pwofèt, evanjelis, pastè, doktè. Donk mwen gen yon don ministeryèl e don pa m nan se doktè. Se yon ansenyan, donk se yon moun ke Bondye mete legliz la pou l ansenye legliz la. Donk, se. Mwen panse ke se sa m ap toujou ye, m pa konn si Bondye ap mete yon lòt bagay, men Bondye p ap janm mete djòb pastè. Donk, se menm jan tèks lan di, tèks lan di, il a appelé les uns comme apôtres, les uns comme docteurs, les autres comme, comme évangélistes, les autres comme pasteurs, doktè. Ebyen, frè Josué, kounye a, an nou tounen, gon diskisyon ke moun yo ap fè sou kesyon de laj frè Josué. Èske sa gon pwoblèm pou di moun yo ki lè frè Josué fèt? Bon, sou kesyon sa, mwen santi sa vrèman, bon, m pa di sa ban m pwoblèm, men sitou avèk moun ki gen YouTube yo, moun ki gen chèn YouTube yo. Moun sa yo, se pa de koze yo pa di, san ke yo pa menm, m pa menm konnen moun. Epi gen yon moun m ta mete li afiche yon ak de nesans, li di men ak de nesans frè Josué. Donk sa vrèman, sa vrèman boulvèse mwen, paske gen anpil moun, sitou moun ki gen chèn YouTube yo, yo pwofite de okazyon sa kote Bondye fè gras, pou yo pran foto mwen, bon, se pa sèlman moun k ap pale de laj mwen, m wè menm gen moun ki kreye chanèl YouTube pou y ap mande sou non m, sou foto mwen, e yo di moun ki devan yo de sèvitè a, men ki nimewo mon cash, donk, pandan m jwenn okazyon an, m ap tou pwofite di ke mwen pa genyen nimewo mon cash pou m bay sou whatever chanèl, sou whatever radyo, m pa gen pyès nimewo mon cash. Donk, whatever moun ki, m pa konnen k ap fè yon, yo gen jan yo konn di sa wi, se pa yon, m bliye ekspresyon an wi. Sa vle di se yon moun k ap mobilize moun pou fè. Y ap fè fundraising pou ou? Yo di y ap fè fundraising? Vwala, vwala, vwala. Donk mwen menm m pa konnen pyès moun, e m pa gen pyès moun ke mwen rekonèt an swa pou m di bon, tèl bagay sa vle di gen anpil moun ki gen chèn YouTube, e gen k ap voye moute, mwen swiv yo, mwen wè yo. Genyen mwen kòmanse wè, m oblije pou pa fin wè li paske gen anpil k ap pale, yo pa menm konn sa y ap di a menm, yo pa menm si de sa y ap di a. Men piske yo wè ke Bondye li ban mwen yon sèten popilarite, kite m di sa konsa, e yo pwofite de ni non mwen, imajine w y ap mete non m sou pwofil, non m sou sesi, non m sou sela. Ke mwen pa konnen, yon sèl rezon pou yo fè sa, se pou yo kapab gen anpil views, se pou anpil moun ka wè yo, paske yo konnen ke depi se non yo met devan, donk y ap gen anpil moun k ap wè yo. An un mot, bon, pou laj mwen, ou konnen mwen menm mwen pa fonksyone de manière solitaire. Sa vle di mwen gen yon ekip ke Bondye mete otou de mwen. Alò, youn nan bagay ke yo entèdi m pou m di, malerezman, yo pa vle ke mwen bay laj mwen. Sa vrèman fè m dezole. Bon, m espere ke pwochèn, yon lè konsa. Ok, donk, se sa m ka di. Ok, e pa gen pwoblèm e sou sa, men èske m ka mande w kijan w ap viv kounye a? Èske ou ap viv avèk paran w? Èske si e m konprann ke ou kontinye ap etidye, men si ou gentan fè 5 an e d'études universitaires, e aprè etid klasik ou fè 5 an etid inivèsitè, e sa vle di ke ou son moun ki nan laj pou w ta kapab genyen yon fwaye, estati matrimonyal frè Josué? Ok. Bon, jiska prezan, pandan m ap pale la, m se selibatè. Donk, m ap viv avèk, jiskaprezan, m ap viv avèk manman mwen, papa mwen, donk yo la jiskaprezan. Donk, se ansanm avèk yo ke mwen ap viv isi o Gonayiv. E, men, frè Josué, pandan ke anpil moun ap pale de ou konsa, ou pa wè kèk sè nan legliz la k ap on ti jan, kòmsi k ap on ti jan apiye sou frè Josué, kòmsi k ap kole. Ah! Ah, li pa ti kesyon non. Wè, kesyon sa difisil. Non, yon kesyon byen bèl. Bon, konnen, bon, m pa Bondye, m pa konn kè lòm. Bon, m pa konnen sa k nan tèt lòm tou. Donk, se sa k fè m pa ka di kisa m konprann de sa, kisa m pa konprann de sa. Bon, petèt pa gen, petèt ki te pa gen ide a, bon, m pa konnen, se Bondye konnen. Ki kongregasyon menm ke ou pèsevere, frè Josué? Ya, bon, kote mwen batize, kote mwen kòmanse ministè mwen, se Legliz de Dieu de la Nouvelle Jérusalem. Ok? Legliz de Dieu de la Nouvelle Jérusalem, yon legliz ki Gonayiv, nan riyèl Nazarèt. Donk se la ke mwen, m kapab di Bondye pèmèt ke semans sa te ka grandi. Gen plizyè kote mwen sot la, mwen pase nan sid, nan sid osi. Donk, m panse ke tout kote sa yo, yo gen yon bagay ke yo pwodui nan vi mwen. Men kote nan tèren, kote m benyen, kote m pran nesans, se Legliz de Dieu de la Nouvelle Jérusalem, Bò Gonayiv. Ebyen, frè Josué, nou te kontan ke ou te akòde nou ti tan sa a. Èske ou genyen yon mesaj byen espesyal ke ou ta renmen lanse a oditè emisyon sa a ki ap koute ou, swa o Kap Ayisyen, swa isit a Boston, ou moun ki ap koute sou entènèt, kèlkeswa kote nan mond lan, èske ou santi ke nan moman sa a, nan okazyon sa a, ou genyen yon mesaj espesyal ke ou vle lanse a oditè ki ap swiv ou la yo? Ok. Rapidman, mwen, premyèman, mwen remèsye Bondye ki ban mwen le souf de vi ki fè ke mwen kapab la, e nan sware sa pou mwen patisipe nan emisyon sa, ke ou menm Frè Blaise, ki te ban mwen envitasyon an, e radyo Transformation FM, ok, sa pa isi, epi radyo Tele Boston, Etazini. Alò, mwen remèsye Bondye ki te ban m opòtinite sa pou m te kapab ansanm avèk nou. Epi sa m ap di ankò kòm mesaj, ke m ap kite mesaj avèk chak moun k ap tande emisyon sa. Mesaj m ap di se ke, mwen vle di pou tout moun, pou yo mete, m te kapab di tèt yo an plas, pou yo pa kite moun ap twouble yo, sitou moun k ap mete kreye fo chanèl sou non m, k ap mande sou non m yo, ok. Se rezon sa tou m ap pwofite pou m di Frè Blaise ke nou te kreye yon paj, yon paj Facebook, epi nou te gen, nou gen tou yon chèn YouTube. E poukisa nou fè sa? Se pou nou evite de moun pwofite de non nou, pwofite de ministè nou, pou yo mande sou nou. Sa se vrèman, vrèman deranje mwen. E m te pale avèk moun nan ki te fè sa tou. Bon, m espere ke l te retire non mwen. Donk, nenpòt moun ki ta renmen swiv mwen, pa egzanp, ki ta renmen konekte, ki ta swete konekte avèk mwen, yo ka toujou ale sou YouTube, oubyen Facebook, Instagram, tout sa, yo ka tape Doktè Josué Pierre, DR pwen Josué Pierre. Donk, se chanèl sa ke mwen menm mwen te met kòm ofisyèl. Donk, gen de twa videyo ke nou mete an atandan. Sa m ap di, ok, sa m ap di pou fini, mesaj sa trè enpòtan. M ap pwofite pou m pran radyo Transformation, radyo Tele Boston, pou m fè mesaj la pase. Mwen vle di a tout youtubè, moun ki gen chèn YouTube, moun ki gen paj Facebook, pou yo sispann, pou yo sispann konpare m avèk des hommes de Dieu. Paske mwen wè yo fè sa anpil, yo pran foto mwen, pou y al mete anfas de pastè ke mwen konsidere kòm etan de ewo de la fwa. Paske gen de moun ki konn Bondye anvan mwen, ki devanse mwen, e de moun ki m pa ka rive devan yo. E moun yo pwofite okazyon an pou yo pran mesaj mwen ke m preche avèk yon asanble. E bon, pa lagras de Dye, Bondye te pèmèt ke miltimedya yo pwopaje mesaj la. Men, mwen pa t gen entansyon nan tou le 6 jou m preche nan semèn nan legliz Nazarèn de Gonayiv, m pa t gen nan tèt mwen yon pastè pou m te kontrekare, pou m te anfas li. M ap mande silvouplè a chak moun ki gen chèn YouTube k ap pwofite de non mwen, pou yo pran non m, pou yo mete foto m anfas de pastè ki pi gran pase mwen nan Bondye, ki pi gran pase mwen nan laj, tout sa, tout sa. Men, m ap mande nou silvouplè pou nou evite fè sa, paske ce sont des hommes de Dieu ke mwen vrèman respekte e m pa vle pou yo pran foto mwen pou yo kapab, m pa konnen si yon moun gen yon pwoblèm avèk yon pastè, ke l jere sa pèsonèlman avèk pastè a. Men si m pral pran foto m, si m pral pran ministè mwen, m fèk ap parèt, m pa vle pou yo konpare m, kontrekare mwen menm avèk des pasteurs, des hommes de Dieu ke m konnen ke Bondye ap fè gras nan jenerasyon sa. Donk se mesaj sa m t ap fè pase, esperan ke mesaj la rive bay majorite moun ke posib. Bondye beni Frè Blaise, mèsi dèske w te ban m opòtinite sa pou m te pale avèk pèp Bondye a e tout moun k ap tande radyo a. Bondye beni nou, mwen salye nou a la gloire de Dieu e mwen swete chak moun pase yon bòn jounen oubyen yon bòn nwit, sa pral depann de lè y ap tande emisyon sa. Bondye beni. Mèsi, frè Josué. Reprann pou nou, frè Josué, adrès chanèl ou a. Ou di ke ou gon chanèl ofisyèl. E kisa, kisa? Wi, mwen gen yon chanèl ofisyèl, sa vle di se mwen menm ki te fè yo fè l pou mwen. Rezon se ke pou m evite moun yo pa konn kisa pou yo fè. Alò, tout moun ki bezwen ale sou chanèl sa, donk l ap tape DR pwen Josué Pierre, Doktè Josué Pierre. Donk se li menm, li sou YouTube, li sou Facebook, e mwen kwè li sou Instagram, e li kwè tou li sou TikTok. Alò se konsa Doktè Josué Pierre, DR pwen Josué Pierre officiel. E men mesaj ke ou genyen ki ke moun yo te konnen e frè Josué se mwen konnen ke se sou Détente Info ke yo te ye orijinèlman e ki relasyon ke w genyen avèk platfòm sa ki te premye mete mesaj ou yo deyò? Détente Info. Ok, ok. Détente Info, m te kapab di se chanèl sa ke m te kapab di ki te sible oubyen ki te kouvri pwogram swasantèn nan premyè legliz Nazarenyen de Gonayiv. Donk tout mesaj, depi nan premye jou swasantèn nan jis rive nan dènye jou a, tout nèt se atravè paj Détente Info ki fè, ki te fè, m te kapab di retransmisyon, m kapab di l konsa. E donk wi, se paj Détente Info. Donk semèn kale a, w ap wè tout mesaj mwen yo nèt, se yo gen anprent Détente Info paske se li menm ki te kouvri swasantèn sa ke premyè legliz Nazarenyen de Gonayiv t ap òganize. Donk, Détente Info se li menm, tout chanèl ki ap pase videyo mwen jounen jodi a, se par le moyen de Détente Info. Ok? Par le moyen de Détente Info. E, donk, se sa mwen kapab di. Men, mwen kapab di ke pou le moman, kounye a la, donk, se, si yon moun ta renmen, m pa konnen, gen koneksyon ansanm avèk mwen, li ka toujou tape Doktè Josué Pierre sou YouTube, Facebook, epi etsetera, etsetera. Ok, se Doktè Josué Pierre. Ya. Doktè Josué Pierre, se D, DR point, epi Josué. DR point, epi Josué Pierre. Donk, se pa frè Josué, se pa evanjelis Josué, se pa evanjelis Josué, se pa frè Josué, se pa Non, non, frè, frè, tande, w ap tande m? Non, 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 sa m vle di, n ap pale, m ap jis pale la de sa ki ekri a, de sa pou moun yo tape a. Se pa kòmsi, Wi, wi. N ap jis pale de sa moun yo tape a. Tande, wi. Menm si yo pa tape frè José, y ap tonbe sou li kanmenm, paske yonn nan, w ap wè tout non moun nan ka mete pou chache m, frè José se yonn nan non ke m mete, si moun nan bezwen m, li ka toujou jwenn mwen, ok, li ka tape frè José, epi l ap jwenn DR pwen José Pierre. Ok. Apre sa, si m pa jwenn sa, konnen se pa mwen. Ban m di w poukisa m vle pran prekosyon sa a, frè Josué, se paske mwen menm, m gon ti abitid tou piti, m pa yon ekspè nan domèn rezo sosyo yo, non, men m gon ti abitid tou piti. Lè ou tape, pa egzanp, lè on moun tape, pa egzanp, frè Josué Pierre, ou gon pakèt lòt chanèl, gon pakèt chanèl ke w pral jwenn. Tout moun sa yo,